Ekoute medam, si toutfwa nou wè nou nan yon relasyon ansanm avèk yon gason, nou wè ti krik ti krak se men l leve sou nou, ti krik ti krak se telefòn nou l kraze, fè anpil atansyon ansanm avèk nèg sa. M dakò, nan relasyon ap toujou gen dispit. Men, depi w wè nèg la pran leplezi pou l ap leve men sou ou, epi aprè pou l ap pote flè, pou l ap vin mande w eskiz, kwè m si w vle, un jour, il finira par te tuer. Croyez-moi. Fè anpil atansyon, rete lwen yon nèg konsa. Paske, nèg sa se yon sikopat. Paske, li pa reflechi. Imajine w, li wè w nan lari, w ap pale ansanm avèk yon moun, li atake moun nan. Si toutfwa l pa tiye w, kwè m si w vle w prale nan prizon. Paske l ap fini pa tiye yon moun sou konsyans ou. Pandan ke ou menm ou inosan. Ti krik ti krak, li fin kraze figi w, li fin bat ou, lè fini ou wè l vin kriye nan pye w. Sa pa lanmou cheri. Si w ap viv yon sitiyasyon konsa, pa konsidere ke nèg sa renmen w. Se vre ke m konnen ke ou ka renmen l. Se vre ke m konnen ke ou ka vle viv ansanm avè l. Men si w wè ke l pa konprann ou, ou wè vire tounen, se diskisyon, se men l ap leve sou ou, kwè m si w vle, yon jou l ap tiye w kanmenm. L ap tiye w, se pa paske l ap vle tiye w, men se paske l pa ka kontwole kòlè l. Se paske l pa ka kontwole emosyon l. Sa ke l santi a, li manifeste nan tèt li, se kòmsi se yon move zespri. M konprann, lè yon nèg renmen w, li fou. Men, pa kite yon nèg fou nan kondisyon sa nan lavi w. Se vre ke l ka renmen w, li gen dwa pa vle lòt nèg apwoche w. Men kwè m si w vle. Volim lanmou sa, l ap twòp pou ou. Ou p ap ka kenbe l. Paske lè nèg la kòmanse dechennen, li pral rive nan yon moman, menm lonbraj li ke l p ap fè konfyans. Paske depi w wè l kòmanse ap bat ou, li kòmanse ap bat ou san rete, sa pa ka lanmou ankò. Paske si yon moun renmen w, poukisa l vle wè mal pou ou? Ou imajine lè nèg ap bat ou, li ka tire yon kout pwen, ou ka pran l nan zye, ou ka pran l yon move kote, epi ou pa leve ankò. Sa pa rele lanmou. Medam, m priye nou an gras. M renmen nou anpil. Fanm, m pa menm kwè m renmen lajan pase fanm. M panse si yo mete fanm avèk lajan, m panse avan m pran lajan, mwen menm m ap pran fanm. Paske fanm se lavi m. M poko janm wè lavi m san fanm. M renmen fanm anpil, anpil. M fè erè pa m tou. Petèt m fè anpil fanm soufri, m mete dlo nan zye anpil fanm. Men se pa nan kondisyon kòmsi pou m ap maltrete l, pou m ap bat li, pou m ap imilye l, pou m ap fè l konprann ke l pa anyen. M ap di nou sa medam, depi nou ansanm avèk yon nèg, nou wè nèg la kòmanse franchi etap sa, lage pye nou. Paske yon lè l ap rive tiye w san ke l pa konnen. Se aprè lè l fin tiye w, li pral konprann ke sa l t ap fè a pa bon. Paske depi w wè nèg la mande w padon yon fwa, li mande w padon de fwa, li mande w padon twa fwa, se pou agresif, la pa plas ou. M konprann, nan relasyon an ka toujou gen ti diskisyon, ka toujou gen ti jalouzi, ka toujou gen ti soti ke l pa t di w, ka toujou gen ti rantre ta sot nan travay, ok, pa gen pwoblèm. Pou sa yo, li nòmal. Men, pou l ap bat ou, pou l ap fè figi w anfle, pou w ap kriye devan l, epi aprè pou l ap pote flè, pou l ap achte kado pou ou, pou l ap vin mande w padon, epi ou menm ou panse, a mari m renmen m, li p ap fè m anyen. Pa okipe w. Depi w rete, yon jou nèg sa ap tiye w. Se pa paske l ap vle tiye w volontèman, men l ap gon kòlè k ap monte l, l ap tiye w. Paske depi w wè nèg la pa ka kontwole emosyon l, pou lè l fache, pou l konnen se lari pou l pran, ou dimwens pou l fè yon poze, aprè pou l pale ansanm avè w, ou wè se men l ap leve sou ou, kwè m si w vle, kouto ap nan men l, l ap rantre l nan fwa w. Zam l ap nan men l, l ap pwente l sou ou, l ap tiye w. Ok? Trè, trè, trè vijilan. M pa di ou pa ka nan batay ansanm avèk mari w, ou pa ka nan batay ansanm avèk madanm ou. Ou ka toujou nan batay ansanm avèk li. Men li pa sipoze yon abitid. Nan yon semèn pou n ap goumen 3, 4 fwa. E ki goumen? Pou se ou k ap matirize fanm lan. Paske gen fanm, ou ba l yon kou. Li riposte, nou goumen. Men gen fanm tou, li mete tèt atè devan w. Mwen menm, mwen renmen lè fanm mwen obeyi m. Mwen renmen lè m pale ansanm avèk fanm mwen pou l tande m. Men, se pa nan kondisyon parèy kòmsi si chak jou m ap maltrete l, chak jou m ap maltrete l, epi pou l rete de bwa kwaze. Aprann defann tèt nou, medam. M pa di nou al leve men sou mari nou, m pa di nou al goumen avèk mari nou. Yon jou nèg la gen dwa fè yon erè li ba w yon slap. Depi se premye fwa l fè l, eseye mete kò w nan yon kwen pa l rete dousman swiv li. Si w wè l fè l yon dezyèm fwa, swiv li. Twazyèm fwa, mare ti pakèt ou, lage pye w. Pa gen relasyon pou ou ankò. Paske depi w kontinye nan relasyon toksik sa, w ap fini pa pèdi lavi w. Se swa ou tiye nèg la, ou dimwens nèg la tiye w. Antouka, m swete ke nou pran ti konsèy la, paske nou konnen se pou nou m ye, e m renmen nou anpil, e pa gen anyen k ap fè m pa renmen nou. Kèlkeswa sa moun ap di de nou, kèlkeswa sa nou fè, mwen m ap toujou renmen nou paske mwen m se fanatik fanm. Antouka, si toutfwa nou renmen ti videyo sa, pa bliye kite yon like, kite yon pataj pou nou, epi konsa ou kapab fè yon zanmi w wè l tou, epi pou nou agrandi travay la pi byen. Mèsi.